Je jure devant Dieu et devant la nation d'en être le gardien intraitable et farouche, qu'il flotte désormais dans l'azur pour rappeler à tous les Haïtiens les prouesses de nos sublimes martyrs de la crête à Pierrot, de la butte Charrière et Vertières, qui se sont immortalisés sous les boulets et la mitraille pour nous créer une patrie où le nègre haïtien se sent réellement souverain et libre. An nou gade de gout sa yo ke anpil nan nou sonje. Timoun ki leve, timoun ane 88, 85, fen ane 90 yo, moun ki tout ane 90 yo jiska mitan ane 2000 yo, nou konnen kòb sa trè byen, de goud sa. Ok, 2 goud ki gen sitadèl la sou li a. Ok, Banque de la République d'Haïti. Ane a li make sou li. Se ane 90 ke kòb sa a sòti. Alò, gen dwa ke se biyè sa egzakteman. Men, jan m te di deja, ke anpil nan kòb sa yo se apre depa Jean Claude, yo vin rantre kòb Duvalier yo nèt, yo te vin avèk biyè sa yo. Nou sonje 2 goud sa trè byen. Nou sonje 2 goud sa pa t janm pa mache avèk yon goud Tousen an. 2 goud sa pa t janm pa mache avèk yon goud sa. Sa ou ka peye 3 goud kamyonèt, ou ka achte ti papita, ti jina, ou ka achte pistach, fresko. Lè m di ou ka peye kamyonèt, moun k ap manje dous makòs, moun k ap manje elèv lekòl, piwili, moun chanmchanm, moun ti kawòl, moun krèm, fresko. Ou te konn fè anpil avèk sa. Ou ka al nan mache ansanm avèk 2 goud sa. 2 goud sa, m sonje l trè byen. Nou sonje l, nou te konn al achte ansanm avèk li. Nou te konn fè anpil avèk li. Men, pandan ke mwen nan 2 goud sa, mwen gen yon lòt 2 goud ansanm avèk mwen, ke moun ki yon ti jan, gen yon ti laj an plis, ou gen plis ke 40 an, petèt ke sa 2 goud sa ke w te konn sèvi. Ok, an nou gade li, an nou gade, egzamine l. Nou wè dèyè a, se prèske menm jan ke yo ye. Nou wè ke se prèske menm bagay yo, pa dèyè. Ok, donk an nou gade devan. Wi, se François Duvalier ankò yon fwa. 2 goud François Duvalier. Donk, nou wè 2 goud Sitadèl la, ke mwen menm mwen prefere paske se avè l m te konn sèvi, se 2 goud pa m nan. Men, gen moun petèt se sa ke yo te konnen. Men towo a sou li. Gade kòman yo foure 2 la. Banque de la République d'Haïti. Yo foure 2 la ladann kanmenm. Tandi ke w ap gade la, wè jan Banque de la ekri byen nòmal. Gade nan sa. Jan yo foure 2 la tou piti ladann. E tankou moun, yo manke bliye ekri l epi yo foure l kanmenm ladann. Sa enteresan. Nou wè se prèske menm, se prèske menm, menm bagay yo, menm taktik yo avèk goud la ke nou te egzamine a. Se prèske menm ide yo. Si w gade sa, w ap wè ke se menm foto a, se jis yon diferan valè ke kòb la genyen. Sa se yon goud, sa se 2 goud. Alò, se te konsa yo te konn sèvi avèk li. Yon goud Duvalier, 2 goud Duvalier, epi timoun ane 90 yo, tout moun 90 yo, men kisa nou te konn sèvi nou menm. Ok? Nou gen Tousen la, nou gen Sitadèl la la. Men sou règn Duvalier a, nou te gen Franswa la, Franswa la. Yon goud, de goud. Ki trè enteresan. Ok, donk anvan m fini videyo a, jan m te di a, mwen vle salye e remèsye yon moun an patikilye. Gen de kòmantè ke w kapab fè ki osi senp, men ki kapab ankouraje yon travay, kèlkeswa moun ap fè a. Se pa sèlman mwen menm, e li gen dwa yon moun, nenpòt moun li ye a, kòmsi ki ap fè yon bagay piti ke w panse ke l ye, gen moun ki bliye oubyen ki pa t konnen yon seri de memwa konsa, ki yon seri de bagay konsa. Donk, non ke m te vle remèsye a, se Denzo Atachi. Moun sa te fè yon kòmantè nan videyo 10 goud avèk 20 goud ke n te fè a, ki te di nou, "Keep up the good work, I appreciate what you're doing." So, e sa te fè du bien. Donk, jan m di a, ou gen dwa toujou sipòte videyo sa yo pa share li, pataje l avèk yon lòt moun, yon granmoun, yon moun ki bliye bagay sa yo, oubyen petèt timoun ki pa t konnen kòb sa yo. Men kanmenm, piti kou l ye, menm si se yon like, m pa renmen ap fè bagay sa pou m ap mande moun pou like yon videyo. Si w vle like li, ou like li. Donk, n ap kontinye avèk seri kòb sa yo. Alright, yon pwochèn fwa.